Bonjou zanmi m yo. Nan 12 ane mwen te travay nan lopital, mwen te pase prèske 14 e plis lopital, paske gen nan lopital yo ki konn voye nou al travay nan lòt lopital chak semèn, paske yo gen yon gwoup de lopital. Sètadi, se pa jodi a m ap gade lopital. Nan lopital sa yo mwen pral montre nou an, gen youn mwen te travay dirèkteman ladan li. E sètadi se pa bagay mwen nik ap montre nou ke m pa manyen, m pa wè, m pa konn sa m ap di a. Gen yon bagay pa bon lè nou pran yon moun ki soti nan twou koukou epi moun nan poko menm konnen kòman pou l itilize deodoran anba bwa li pou l retire mikwòb. Nou mete l direktè lopital paske se tonton nou, se kouzen nou, se bòpè nou, se bòfrè nou. Li pa bon konsa paske lè moun yo antre anndan lopital la menm sant kò yo ka dispoze malad yo. Alò, sa m vle di pa ti videyo sa, se ke men kòman lopital nou ta dwe ye. Gade lopital sa yo, n ap wè. M ap montre nou sèlman 2, men m te travay nan youn nan 2 sa yo, m pa bezwen di nou nan kilès. Epi, men sa m vle montre nou. Nou wè chanm dantre an, kote moun yo genyen, moun ki chita, y ap resevwa yo pou yo pran non yo, enfòmasyon yo, tout bagay sa yo, sentom yo, anvan yo voye yo nan yon kabann patikilye. Nou wè kote moun yo ka chita, byen bwòdè, y ap tann pou doktè rele yo. Answit, nou wè yon chanm kote gen plizyè kabann, e chak kabann yo gen ti rido yo pou privasite chak pasyan, bèl ti bagay. Apre sa, gade yon ti chanm kote doktè a ka antre, ou menm gen ti machin pou kouri sou li pou yo ka wè tansyon ou, apati de yon sèten nonb de minit. Jan m konnen lizaj nèg lakay mwen ri Sen Maten renmen manje. On ti moso konparèt, moso pate t ap tonbe la, lizaj t ap bese pran l li manje. Apre sa, nou ka gade tou, mon kabann chanm prive. Premye bagay ou wè anndan kabann chanm prive a, se yon kote, yon lavabo, kote pou lave men w. Paske si on moun te gentan ouvè pòt lan, ou manyen seri pòt la pou w ouvè l tou, moun nan te kite on grip nan seri pòt lan, ou tou pran l. Paske men ou, yo di w se li ki pote plis jèm anndan bouch ou ki fè w malad. Epi ou pral manje on ti manje, ou pran men ou poko lave l, ou pran ti manje a ou mete l nan bouch ou, ou tou pran grip la, se ou k bay tèt ou grip lan. Menm doktè yo avèk enfimyè yo, menm moun k ap vin netwaye chanm nan, w ap wè yo tout vini avèk gan nan men yo, malgre yo lave men yo tou. E gen lopital la reyanfòse lwa sa a, si bare yon doktè k pa lave men li, li ka pèdi travay li. Bon, se konsa bagay yo ta dwe ye. Mwen swete chak kou nou menm jèn yo n al nan lopital pou n ta gen yon sistèm pou n kòmanse ba yo zewo etwal. Si nou wè se nan yon twou chabon n ap antre. Paske si n pa kòmanse ba yo etwal, y ap toujou kontinye fè bagay yo mal. Epi mesye gouvènman nou yo, nou ta dwe kite yon ti sanwont, angiz n ap gaspiye lajan pete grenn bal, nou te ka pran lajan sa yo, nou kòmanse fè menm yon sèl ti chanm lopital konsa l t ap bon. Li t ap bon. M pa konprann nou. M poko ka konprann nou e se sa k fè tou anpil moun ki gen konesans nou p ap travay avèk yo paske moun sa yo pa konn boule kawotchou. Se pa konsa mesye. Ann eseye fè tankou nou se de moun ki eklere pou ti jèn nou yo pa al pran wont devan zòt nan lòt peyi. An nou mete tèt nou ansanm pou nou kòmanse fè devlopman apati de lasante, paske si pa gen sante, ou te mèt gen lajan, mwen konnen ou p ap ka fè anyen a lajan. Ou wè li? Lopital Jeneral. Nou mèt fè sa nou vle, fè tenten nou vle, epi kou nou bezwen al pran swen, al nan lopital kay moun, pase nou pa konn kòman pou nou konstwi pa nou. Bann satan. Ebyen, si sa te ouvè zye nou, n a fè ti kòmantè nou, epi donk, à la prochaine.